peyi. Aswè an, m swete ke tout zanmi ki ap swiv nou la pòte atansyon. A refleksyon ke nou pral jisteman pòte an. Genyen yon sitiyasyon trè kritik byen si ki ap pase nan kominote ayisyèn nan ki nan peyi Chili an. Mwen menm plizyè fwa mwen leve vwa mwen pou ke mwen denonse sètèn reyalite ou di mwens ke n ap viv ki pa an favè nou. Sou de movèz jesyon ki genyen nan anbasad la, fason ke sèvis yo ye, vrèman, mwen menm m te konn pale de sa. Nan jou pase yo, genyen de videyo jisteman ki sòti de yon jèn ayisyèn ki rele Mikerlange. Mikerlange se youn nan ayisyèn, daprè sa ke l di, ki t ap jisteman travay nan anbasad ayisyèn nan nan peyi Chili. E li t ap desèvi kòm moun ki t ap netwaye, sa vle di ki t ap fè aseo. Li eksplike ke li la kèlke tan. E a larive de anbasadè mesye Fanfil Monesti Junior, ta pral jisteman genyen de chanjman ki pòte, ebyen donk, a pèsonèl ki t ap desèvi, ebyen donk, nan espas sa. E sesi di nan tout entegralite l, nan tout branch yo. Ke se swa aseo, de moun ki sou òdinatè, de moun ki ap fè de lòt travay, ta pral jisteman genyen chanjman. Pa bliye ke pataje live ou, ou menm ki ap swiv nou la, pèmètan aske, ebyen donk, ansanm, nou kapab aprann e konprann sa k ap pase nan kominote an. Mikerlange pale a plizyè medya ki Chili e eksplike kòman jisteman tout bagay yo kòmanse e kòman yo fini. Nou pa vin rakonte istwa oubyen fè ki pase an. Men nou jisteman vin analize l e moutre w lè bon e lè move e lè move kote dè choz, oke. Mikerlange eksplike ke Mizapa de travay aseo ke l te konn fè nan anbasad la, anbasadè Fanfil te konn itilize l, byen si, a de lòt travay de mèzon, pa egzanp, sa vle di de sòti nan anbasad la, li konn al lakay anbasadè lan pou al jisteman, m pa konnen, ke swa fè manje, bale, wouze, lave, e tan dot lòt sèvis. Sa ke nou konnen ki pa rantre nan kad travay ke jisteman, ke m panse ke l kapab gen kontra nan men l ki di, bon, travay ou, men a kisa ke l ye. E se la ke m vle ke tout Ayisyen ki ap tande mwen la oubyen ki pral tande mwen, ebyen kapab pran sa kòm leson. Nou genyen de vye abitid, de mœurs depi Ayiti, menm lè n soti Ayiti n toujou rete avèk yo, yo toujou anndan nou e n pa fè efò sa a, nou pa fè yon, nou pa ale odela de reyalite ke nou menm nou konn ap viv ann Ayiti yo pou ke nou sipase, ebyen donk, mœurs sila yo oubyen defo sa yo. E ki vin ap bay nou pwoblèm jodi an la. Premyèman, Mèt Fanfil Monestier Junior fotif paske li pa t genyen nil dwa pou ke li te itilize Mikerlanj kòm sèvant lakay li, paske se pa pou sa ke li te ba li kontra a. Sa se premyè choz lan. Dezyèmman, sa vle di kèlke pa, anbasadè lan fotif depi la. Dezyèmman, Mikerlanj an oken pretèks pa t sipoze aksèpte òf sila pou ke l t al fè l. Alò li eksplike ke vreman se pou se rezon travay ke li pa t vle pèdi, yon ansanm de bagay konsa. Men vreman sa yo pa kenbe, oke? Sa yo pa kenbe. Sa yo vreman pa kenbe. Paske nou nan yon peyi serye kote ke genyen enspeksyon di travay ki pini oudimwens kondane, pini moun pou pini e kondane sa pou kondane yo. Sa vle di kisa? Lè gon bagay ki pase w la a, ou pa al pote plent sou pretèks ke se presyon ke y ap ba ou, la mwen menm m pa dakò avèk ou. Sa vle di ke kèlke pa, pou mwen menm antanke analist, antanke moun k ap obsève, entèvansyon ke Mikerlange fè an pa kenbe pou mwen menm. Sa vle di ke dès le départ, ni anbasadè lan, ni anplwaye an, youn nan yo menm la, tou lè de fotif. Men demwazèl la eksplike tou ke se pa li menm sèl ke anbasadè lan konn itilize pou jan de travay sila yo. Gen d'autres demwazèl ke li konn itilize, mis à part de sa ki nan kontra a, ebyen donk li konn itilize yo à d'autres fins. Sa vle di ke se pa yon bagay ki kòmanse jodi an la. Sa vle di ke la, tou lè de moun yo fotif, ok? E dayè, mesye Fanfil Monesi Junior tou konnen ke menm lè l ta vle fè yon bagay ki andeyò de kontra, andeyò de politik ki defini petèt ke nan peyi an, fò ke l konnen ke li pa Ayiti la. Li nan yon peyi kote ke menm lè peyi an pa a 100 pou 100 fyab, men gen de ti efò ki ap fèt. Mentnan, se apati de la ke tout bagay pral kòmanse. Sa vle di ke se petèt ke ale yon premyè fwa nan kad travay, ok, nan kad lave ou dimwens fè manje, ke tout bagay pral kòmanse. Sa ke nou pa bezwen jisteman elaji pou ke nou di, paske mwen menm, youn nan bagay ke m te fè, m pa te pale de dosye an, se tou senpleman gen yon dezyèm vèsyon ke m pa genyen, ki se vèsyon anbasadè mesye Monesti, Fanfil Monesti Junior lan. M tande anpil blogè, anpil moun ki nan medya, oudimwens anpil moun ki genyen, anpil moun ki ap swiv yo, m tande entèvansyon yo, m tande, ebyen donk, ke nan ki liy ke entèvansyon sa yo ale. Men youn nan bagay ke m ap di, lè pa egzanp, mwen menm, nan metye sa ke m ye an, pa rapò sa ke m etidye de li, pa pèmèt mwen, e di m tou petèt lè pa egzanp, genyen de moun ki an konfli, oudimwens gen yon bagay ki rive de moun, se yon sèl vèsyon ke m genyen, m pa gen tou lè de vèsyon yo, genyen de prejidis, oudimwens gen fason ke m pa ka pale. Gen sentèz ke m pa kapab rive fè. Gen konklizyon ke m pa kab rive tire. Sa vle di ke kèlke pa, mesye ki nan medya yo, yo fotif la tou. Paske gen anpil mesye ki pale, oke, ki lave Maître Monesty Junior. M pa di ke l pa sa. Oke? Men pa bliye ke nou genyen moun k ap swiv nou. De moun ki fòme, de moun ki konnen petèt kisa medya reprezante, de moun ki konnen jodi an lè ou pale de jounalis, ki konnen kisa ke li vle di, ki konnen enpòtans li. Petèt nan desann yon enfòmasyon. Jodi an la, m p ap bay enfòmasyon, m ap analize de preferans. Paske genyen youn nan moun yo ke m pa janm tande, e le fèt ke m pa genyen vèsyon pa l la, fè ke m pa kab jisteman fè dediksyon an pou ke m di, vwala, men kisa bagay la ye vrèman. Mikerlange kapab toujou genyen rezon. Fanfil kapab toujou antò. Men, gen anpil bagay ke dam nan di tou k ka pa verite wi. Nou pral eseye regade ansanm. Dam nan di ke mesye Fanfil vyole l. Petèt sa se pa vre. Sa se pa vre. Paske lè w ap pale de vyolasyon, petèt ke mwen, men kisa ke m konprann nan bagay sila. Paske pou ki rezon, pa egzanp, se lè ke mesye Fanfil Monesti Junior voye demwazèl la ale, sa vle di li pèdi travay, epi de la etan li pral kòmanse jisteman pale. Sa vle di kèlke pa, genyen petèt li te an konfòmite, li te santi l konfòtab a de òf m pa konnen ke mesye Fanfil te fè l. E l di trè klè ke mesye Fanfil Monesti Junior te achte machin pou li, menm lè pa egzanp chak mwa ke li t ap peye l. Sa vle di kisa? Kèlke pa, demwazèl la t ap benefisye de yon ansanm de avantaj tou ki te fè ke li pa t gen kouraj pou ke l te denonse yon ansanm de bagay ki t ap pase sou li menm. E se la wi ke m vle de nèg ki nan medya jodi an la kapab fè. Se nan liy sa wi ke m vle de moun ki ap enfòme, fòme, analize. Bon, dayè, mesye yo pa analize, mesye yo bay enfòmasyon. Men le fèt ke yo pa gen kapasite pou ke yo, ebyen donk, paske enfòmasyon an, ki sa l ye? Lè enfòmasyon an vini nan men w, ou menm pèsonèlman, avèk kalite ke w genyen, ou sipoze trete enfòmasyon an dabò, wi. Mesye yo pa trete enfòmasyon isi. Mesye yo jwenn enfòmasyon an epi yo lage l konsa sou bow. Se ou menm ki pral konnen pou di tèt ou, pou fè tèt ou travay pou di, bon, vwala. Sa a pa ka sa. Nan sa a, petèt ke nan 10 sa ke moun sa di la, petèt se de ki bon. Se twa ki bon. E se nan sa ke nou pran jodi an la. Lefèt ke gen anpil nèg ki jisteman gen mwayen ou dimwens gen kapasite pou ke yo genyen yon telefòn nan men yo, yo genyen yon kamera, nèg lan di w li jounalis. Mon frè, detwonpe w, ou pa jounalis. Oke? Pafwa ou bay de enfòmasyon, ou pale, men ou pa jounalis. Oke? Paske gen yon minimòm ke ou sipoze genyen. E gen de nèg ki pa etidye journalisme, men ou santi w ke yo konpòteman yo se sa, pa rapò jan ke yo bay enfòmasyon yo, jan ke yo analize, et tant d'autres. Men lè ou pa fè l konsa, m si e sèten ke se detwi ke w ap detwi. D'où, mèdam, mèsye, m te di sa trè klè, m te di ke jodi an la, lefèt ke dam nan pèdi travay li, li twouve ke se yon derespektan, m pa konnen ke mesye Fanfil te konn ap, m pa konnen, te konn ap distrè l avèk li, epi jodi an la pou ke li pèdi travay li, li santi l ke se yon derespektan, e bon, li pran près pou li menm. Men, tout peryòd ke machin te achte, de bagay te konn ap fèt, nou pa t konnen yo. E mwen menm pa bliye ke m pa vin defann mesye Fanfil Monesi Junior. E dayè, si gen yon grenn moun ki te konn jisteman ap pale de mesye Fanfil Monesi Junior, se te mwen menm ke l te ye. Lè m te konn ap pale de move konpòteman ke mesye yo genyen nan anbasad la, lè m te konn ap pale tou de movèz jesyon ki genyen nan anbasad la, gen anpil nèg k ap voye moute jodi an la k pa t konn pale de yo. Jodi an, avèk kapasite ke m genyen, m ap analize pou m konprann. Paske, gen anpil bagay ke dam nan di, m santi ke li ale odela de reyalite yo. Paske, ekoute, lè w pale de vyòl, li pa vyòl. Ok, li pa vyòl, paske vyòl la petèt, ok, si l te vyòl, ann dakò. Ou nan yon peyi serye tankou Chili, yon anbasadè fè vyòl sou ou menm. Gen enspeksyon di travay. E dayè, lè ou di m ke pa egzanp, ou gen 4 timoun, ou pa te vle pèdi travay ou, 1, kontra ke w siyen an pa te gen rapò avèk kesyon kote mesye Fanfil abite. 1 pwen sèt tou. Depi la ou te sipoze genyen l, men ou dakò a yon dezyèm kontra, m pa konnen sou ki baz ke l te chita, petèt ke pi devan k pral pase mal. Wi, jodi an la, fòk mesye Fanfil jije, fòk li purje pèn li, men tou, fòk medam yo, jisteman, kòmanse wè tèt yo yon lòt fason. Gen anpil jèn fi, fòk yo wè tèt yo yon lòt fason. Genyen de offre de moun fè nou, fò nou refize yo. Jodi an la, mesye Fanfil revoke w, ou pèdi travay ou, ou denonse l. Men, lè w ap di m kounye an petèt sa k fè w pa t vle denonse l, se paske ou gen 4 timoun. Men jodi an ou pa gen travay non. Sa vle di ke kèlke pa, si w te fè l dès le départ, sa pa t ap rive la. D'où, medam, mesye, mwen m di ke demwazèl la te aksepte dezyèm òf lan, ou di mwens dezyèm travay lan, se pa rapò de òf ke mesye Fanfil Monesi Junior te fè li. Sa a pa gen voye moute ladan ni, se analize ke n ap analize. E youn nan bagay ke m te di ankò, ki fè ke m pa t janm pale sou dosye sila a, se paske m te di ke Chili pa tankou Ayiti pou kesyon moun ap pran rezo yo konsa ap fè pale anpil, fè bòz ak bagay lan. Demwazèl la gen yon sèl grenn bagay pou l fè. Al nan enspeksyon di travay ou di mwens al depoze plent nan PDI. Jodi an la, daprè yon lèt k ap sikile ke m poko konfime, Monesi Junior genlè ap atè pa rapò tout sa k ap pase yo paske peyi Chili mete bouch nan bagay la. Kounye an, poze Ricky kesyon, èske se mesye ou te konn ap pale de bagay la fè bòz avè l sou Facebook lan ki fè ke desizyon sa rive pran, m ap di w non. E lè m di w non an, m ap kapab jisteman agimante m pou m montre w sa k fè l non. Èske n pa remake, èske n pa wè ke se lè demwazèl la depoze plent ke PDI, e m si e sèten ke enspeksyon tou di travay met bouch nan bagay lan, ke yo vin pran ka demwazèl la an konsiderasyon? E m raple m ke nan yon live ke m te fè jou pase yo m te di ke m p ap pale twòp de dosye sa, men demwazèl la konnen sa pou l fè deja. Kesyon pran rezo sosyal yo pale anpil, kesyon pran entènèt la fè bòz ak bagay lan, demwazèl la gen yon sèl grenn bagay pou l fè ki se chemen enspeksyon di travay ou di mwens PDI. E efektivman, demwazèl la pran chemen sa a, li jwenn rezilta. Se si e sèten ke anbasadè Monesty Fanfil Junior ap atè nan jou yo la. Si l pa gentan atè deja. E, alò m pa konnen an tèm de diplomasi kòman sa sipoze jere. Èske y ap voye Monesty Junior Ayiti pou ke l al reponn a kesyon otorite ayisyèn yo? Ou di mwens, èske se depi isi an ke, kòm plent lan se isi an li te depoze, èske se isi an ke yo pral tande li? Sa rete yon bagay pou ke jisteman nou kapab swiv de prè. Pa bliye ke ou sipoze pataje live ou. Nou menm nou pa fè de analiz woy woy voye monte. Nou pa la ditou. Paske nou resevwa fòmasyon. Nou genyen jan ke nou manyen dosye yo. Jodi an la, si ke m te genyen nosyon, ou di mwens vèsyon anbasadè Monesi Junior lan, m t ap gentan fè konklizyon an wi. Ou pa konprann. M t ap gentan fè konklizyon an deja. Men lefèt ke se yon sèl vèsyon ke m genyen de madmwazèl la, e m si e sèten ke gen anpil bagay ke l di k pa sa vre. Pami yo kesyon vyòl la, li pa vyòl. Kounye an, mande m sa k fè ke li pa vyòl, ou te dakò yon akò nou te pase, ou di mwens ou te aksèpte yon offre, m pa konnen, pou te jere de bagay sof pou fanmi ou, pou tèt ou, m pa konnen. Men jodi an k pase mal. Kounye an, mande m èske li abi, m ap di w wi li abi. Paske li abi se paske anbasadè Monesi Junior Fanfil konnen trè klè ke li pa t sipoze itilize demwazèl la ou di mwens anplwaye li pou al fè travay de mèzon. Li pa gen dwa sila. Monesi Junior Fanfil te sipoze pran yon moun e ba li kontra pou sa menm. Mesye dam, ekoute byen. Nou nan yon peyi serye, kote ke genyen prensip, genyen nòm yo, yo la, lwa yo, politik yo defini, e an se ki a trè avèk travay, nou konnen trè klè, genyen yon enspeksyon di travay ki Chili ki p ap jwe. Kounye an la se ti anbasadè Ayiti, ou konprann, k ap vin fè tip de bagay sa yo la, ou panse ke yo pa t ap arete l? Ou panse ke petèt pa t ap gen de grav konsekans? Ekoute, medam, mesye. E m si e sèten ke sa se youn nan leson ke n sipoze pran. Jodi an la, pou ke m tèmine, genyen de aspè ke n sipoze wè nan bagay la. Youn nan aspè yo se abi ke mesye Fanfil Monesi Junior ap fè non sèlman sou dam nan, ou di mwens te konn ap fè sou dam nan e sou anpil lòt moun ankò, e ke nou estime ke kapab toujou gen moun anndan k ap kontinye oubyen ki la ki te enplike tou. Men egalman, pa rapò vilnerabilite ke nou menm ki nan kominote e ayisyèn nan ki nan peyi Chili an, e jan yo wè nou deja, li pral bokou pli grav pou nou menm. M ap eksplike sa ke m di an. Nou konnen trè klè tout sa ke yo konn di de Ayisyen ki isi an deja. E nou konnen tout peripesi ke nou menm Ayisyen nou pase deja. Ou pa panse ke Chilyen an pral wè w pi mal toujou? Wi, jodi an la, demwazèl la kapab di li jwenn jistis li. A mesye Fanfil Monesi Junior. Men, kounye an, pa rapò akt sa ki poze an, de la part de wo grade an, ou pa panse ke li pral gen plis repèkisyon sou jan ke yo te konn wè nou nan peyi an? M si e sèten ke wi. E m asime l pou ke m di wi. Jodi an la, pa rapò jan ke Chilyen an e tan dot lòt nasyon wè nou, yo pral wè nou pi mal toujou aprè sa k fin pase an la. E m prale pli lwen pou ke m di tou ke Ayiti pran baf tou paske avèk tout sa k ap pase nan peyi an, pwoblèm ensekirite, pwoblèm kidnaping, pwoblèm sosyal yo, pwoblèm ekonomik yo, pou ou vin mete sa ladann, he, m p ap ba w manti, bagay yo anpire wi. Vreman ou jwenn yon gouvèneman, he, vreman k ap konnen de moman difisil. E ki ap genyen de retonbe trè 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 negativ sou nou menm Ayisyen ki deyò peyi an. Paske jan m sot di l talè an, yo p ap wè nou, bon m pa pral di yo p ap wè nou, yo p ap pran nou pou anyen menm ankò. Paske jodi an la a, non sèlman PDI mete bouch nan bagay la, men n ap dakò ke tout Chilyen gentan konnen sa k pase an la paske li bay nan nouvèl. Sa vle di kounye an la ki fyète, hein, ke yon Ayisyen pral gen la a? Ki valè ke nou pral gen la devan Chili an la a? Hein? Dayè, pa bliye ke m te di nou ke yo te gentan pran nou, bon, yo pa t pran nou pou anyen deja. Medam, mesye, m panse ke se sa ke m te vle di sou kesyon anbasadè Monesty Fanfil Junior lan avèk demwazèl Mikerlange Jean. Wi, sa ke demwazèl la di an, anpil ladan yo kapab verite, men gen anpil bagay ke li di tou, se ogmante ke li ogmante pou, jisteman, anpire bagay la. Li pa vyòl. Sa m klè sou li. Li pa vyòl. Oke? Paske si l te vyòl, petèt ou t ap rasire w ke menm lè se travay lan ou pèdi, men ou konnen ke gen enspeksyon di travay. Ou konnen ke petèt se pa Ayiti ke ou ye, menm lè ou te pèdi travay sa, t ap gen lòt travay, omwen k t ap ba w travay ankò. Sa vle di, li pa vyòl. Ou te pran l, ou te fè l, se paske genyen de benefis. Genyen òf ki te fèt pou ke jisteman, m pa konnen, pou te soulaje ou ekonomikman, ou te fè l. Men jodi an la, sa pase mal. Oke, ann eseye regade. Alò, nou panse ke si anbasadè Monesty Fanfil Junior pa t revoke dam nan, ou panse ke sa t ap janm pran lari? Ann serye. Pa bliye ke m di nou, mwen menm lè m ap analize, se analize ke m analize. M pa voye moute. Ou pa poze tèt ou kesyon poukisa se nan peryòd sa a, aprè revokasyon an, ke li mete bagay la deyò? Ou pa poze tèt ou kesyon sa a. Kounye a, lefèt ke par le biais de Ricky, nou konnen repons lan, kounye a fò n gade bagay la jan ke li ye an. Jodi an la, gen de bagay ke nou fè, gen de akt, gen de konpòteman ke nou genyen, lè retonbe yo vini, fòk nou asime yo. Lè konsekans yo vini, fòk nou asime yo. Lè l te achte machin pou ou, ou te pran l a de bwa ouvè. M si e sèten ke gen de kòb ke l te konn ba ou, ou te konn pran yo. E jodi an la, ou p ap janm enimere yo. Hey! Kounye an, lefè ke li revoke w, ou chwazi denonse l. Se byen, sa p ap janm fèt avèk mesye Fanfil Junior ankò. Men ou menm tou, demwazèl, ki se Mikerlange, gen de bagay fòk ou pa fè tou. Oke? Ou nan yon peyi serye kote ke ou konnen ke jistis chilyèn nan plizoumwen kenbe, ou te sipoze denonse sa. E pou m tèmine, m ap voye yon mesaj bay tout jèn fi ki ap viv Chili. E menm lè tou ou te Ayiti, ou te nan nenpòt ki peyi ke ou ye an, ou pa oblije aksepte nenpòt kwa pou lajan. Ekoute, m ap repete sa ankò. Ou pa oblije aksepte nenpòt ki bagay pou lajan. E lè sa vini mal, lè sa vini mal, fòk ou asime l. Dam nan bay anpil vèsyon ke mwen m pa antre ladan yo, oke. Kesyon li te ansent pou mesye Fanfil Junior Monesty Junior, e mesye a te fè l jete l, sa yo m pa antre ladan yo. Men m te vle fè nou wè bagay la petèt ke pa rapò jan ke m konprann li, refleksyon ke m fè sou pwen sa pou ke m te di nou ke jodi an la a, gen de bagay ki pa kab jisteman fèt jan ke y ap fèt la, e lè yo fèt konsa, se pou ou menm ke li ap grav, e fòk ou asime l tou antanke moun. Oke? M ap repete sa pou yon dènyè fwa. Jèn Ayisyen, Ayisyèn parèy mwen yo, gen de bagay ke ou pa oblije aksepte pou lajan. Sa a, m klè sou li, oke? Sa m klè sou li. Gen de bagay nou pa oblije aksepte pou lajan. Oke? M panse ke se sa ke m t ap di. Dayè, ekoute, gen anpil bagay ke m di nou la a, gen kòb ki bay ke nou pa konnen. Machin achte, hey. Kèlke pa, ou t ap jwi de yon ansanm de avantaj ke Fanfil te ofri w. Epi, lè sa pase mal, ou denonse. M panse ke jan de bagay sa yo, fòk yo sispann nan kominote an, paske n deja vilnerab deja, sa k ap pase la yo vrèman p ap fè kominote ayisyèn nan du byen, oke. Se te zanmi w, Jean Baptiste Ricardo, ki t ap fè ti pale sa avèk ou.